Ou ka petèt youn nan moun k ap poze kesyon poukisa nan dènye moman yo, Lachin vle anvayi Taywann e poukisa Lèzetazini foure bouch nan koze sa. Nan videyo sa, kite nou rakonte w pandan n ap fè yon rezime pou ou avèk kèlke dat ki enpòtan nan istwa 2 peyi sa yo. Nan fen diznevyèm syèk la, peyi Japon te pral tèlman pwisan, li te pral etabli anpir li nan Azi a. Se konsa li te pral gen chans okipe Lachin e de 1895 a 1945 li ta pral okipe pati sa ki se Taywann. Pandan Dezyèm Gè Mondyal la, nou konnen Lèzetazini avèk alye li yo pral rive genyen Japon. E se konsa, Japon pral kòmanse pèdi teritwa. Men touswit, pral gen yon deblozay ki pete, yon gè sivil ki pete Lachin. Antre 2 pati, pati sa yo ki te pati kominis lan ki te mennen pa Mao Tse-tung, avèk pati nasyonalis lan, sa nou rele KMT a, ki te fonde pa Sun Yat-sen. De la, mesye sa yo te pral fè anpil gè lòt bò sa, e pati kominis lan pral rive genyen, se sa k fè Mao pral pwoklame le premye oktòb 1949, a Peken ki se kapital Chin, la République Populaire de Chine. Anpil Chinwa te pral egzile nan ti il sa ki rele Taywann, pami yo lidè nasyonalis la ki rele Chiang Kai-shek, ki pral fòme repiblik pa l ki rele Repiblik Chin. Nou pa ka rakonte w istwa san nou pa pale w de Taywann avèk Lachin. Taywann sitiye l a 160 kilomèt prè kot ès Chin nan, kontinantal la. Li gen yon sipèfisi ki evalye a 36 000 kilomèt kare. Li sitiye l antre Japon e Lèfilipin. Li gen apeprè 23 a 24 milyon moun selon dènye estatistik ki fèt la. Nan moun sa yo, 98 pousan se Chinwa e 2 pousan se aborijèn yo. Lachin li menm, li gen yon sipèfisi de 9 597 000 kilomèt kare selon l'ONU. Li gen yon popilasyon ki evalye a 1 milya 412 milyon 360 mil moun. Lachin, li sitiye l nan Azi, lès Oseyan Pasifik la. Aprè tout istwa sa yo, tout konfli, swa le 2 novanm 1987, Lachin pral siyen yon akò avèk Taywann kote tout Taywanè yo kapab rive vizite fanmi yo Lachin. Se sa k fè, pandan vizit sa a, mesye te pral kòmanse fè anpil dyalòg e dèzakò komèsyo. Men sa pa ta pral rete la. An 1970 pou rive nan ane 90 yo, Taywann ta pral tèlman grandi, li ta pral fè pati de 4 dragon azyatik yo. Lè nou pale w de 4 dragon, sa vle di 4 peyi ki te pi devlope nan Azi a. Men sitiyasyon peyi sa yo ta pral rive chanje an 1995, kote Lachin pral sispann tout negosyasyon li avèk Taywann aprè yon vizit Prezidan Li Teng te fè nan peyi Etazini. An 1996, Lachin pral tire anpil misil nan kot Taywann. Aprè premyè eleksyon sifraj inivèsèl Taywann te reyalize swa le 23 mas 1996. Le 24 mas 2005, Peken pral adopte yon lwa anti-sesesyon kote yo pral prevwa a Taywann p ap gen lapè si Taywann ta deklare endepandans li. An 2008, Peken ta pral reprann dyalòg li, se sa k fè an 2010 yo te pral siyen yon akò de koperasyon ekonomik ki pa t menm kenbe. Le 7 novanm 2015, prezidan Chin avèk Taywann nan pral rankontre a Sengapou pou la premyè fwa depi 1949. An 2016, Tsai Ing-wen pral vin prezidan Taywann, yon bèl fanm eklere. Lachin pral fache nèt e l pral koupe tout kominikasyon l avèk Taywann paske yo gen pwòp gouvènman yo. E gouvènman Taywann nan pral pa rekonèt afè gen yon sèl Chin nan paske Lachin te konsidere Taywann kòm 23 zyèm pwovens li. Yon ane aprè, Etazini pral adopte yon lwa kote yo ranfòse lyen yo avèk Taywann. 2019, Xi Jinping pral afime ke gen posiblite pou rekipere Taywann avèk zam. E li ta pral avèti Washington ke y ap jwe avèk dife. An 2020, Tsai pral repran pouvwa, li pral reeli yon dezyèm fwa. Chin mechan pou pi rèd. Oktòb 2020, Xi Jinping pral mande lame chinwaz la pou yo prepare yo pou yon gè yo pral fè avèk Taywann. Men, chans pou Taiwan, Lèzetazini pral deklare si yo anvayi Taiwan, y ap kanpe goumen bò kote Taiwan. Le 28 oktòb 2021, Taiwan pral rekonèt piblikman prezans twoup ameriken yo sou sòl pa l la apre 1979. Le 23 me 2022, Joe Biden ki se prezidan Lèzetazini pral reyafime ke Etazini prè pou l defann Taiwan evantyèl envazyon. Le 2 out 2022, Pelosi pral rive pile tè sa a malgre anpil presyon. Youn nan rezon ki fè Lachin bezwen inifye Taiwan, bezwen pran Taiwan, se paske Taiwan reprezante 65 pousan nan mache mondyal la nan sa k rele pwodiksyon pis enfòmatik oubyen sa nou rele pis elektwonik lan. Se avè l yo fè telefòn. Lèzetazini rapwoche Taiwan se paske li gen anpil enterè la. Non sèlman Taiwan ap pwodui pis yo kote l ap jwenn yo a bon mache, men si l gen kontwòl Taiwan l ap ka fè komès lòt bò sa nan detwa. Paske lanmè Chin nan reprezante 40 pousan komès maritim nan mond lan. Si Lèzetazini pèdi mache sa, li pap bon pou li. Se te jis yon rezime nou te fè pou ou pou w te kapab konprann pi byen ti istwa sa. Mwen swete ou pataje l avèk yon zanmi w, konsa y ap konprann ki enterè mesye sa yo ap jwe la. Se te zanmi pa w, Ansou Joachim.